Mwen ap grate, ou ka grate l pou mwen silvouplè? Hello, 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 hello! Sa k pase? N ap boule! Sa k pase? Se zanmi pa w ankò Tiana! Jan m te tande dat pou yon lòt videyo epi men mwen. Pou kòmanse ansanm avèk videyo a, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too! So, timoun jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Anpil moun toujou mande m, Tiana, kòman ou ka fè lanmou nan telefòn ansanm avèk mennaj nou. Anpil fwa ou konn wè gen de lè ou konn ansanm avèk yon fi, fi an konn rele w, gen de lè, gen de vwa fi an ba ou fò w ka konnen fi sa anvi. So, menm si fi sa se mennaj, menm si fi sa se madanm ou, lè w ap pale ansanm avèk yon fi ou gentan fin konnen fi an, fò w konnen lè fi an anvi. Anpil fwa ou konn wè lè fi an anvi, lè l ap pale nan telefòn ansanm avè w, ti vwa li vrèman dous, ti vwa li ale vrèman kalm. So, videyo sa m ap fè l timoun, m ap fè li aswè, m pa konnen si imaj lan parèt vrèman byen, paske m pa gen abitid fè videyo aswè, m pa janm ka konnen kòman, ki limyè ki prale vrèman ansanm avè m, so si toutfwa ou wè kò m pa byen parèt. Rezon ki fè m fè videyo sa kounya la timoun se paske mari m sòti, epi m di ok, m ap tou pran avantaj lan pou m rele l, epi m ap fè kòmsi ke mwen anvi fè bagay. Videyo sa li ap yon prank but an menm tan tou li ap reyalite, paske m ap di nou kèlke ti bagay lè w anvi nèg ou, ou ta vle fè lanmou nan telefòn ansanm avè l jis pou w ka fè l ansanm avè l. Mari m sòti, m wè l abiye byen fre timoun, li sòti paske m te gen, m te nan garaj lan m t ap travay. M ta fè yon seri de bagay. Nou konnen m fè bagay pou kay dekorasyon, m ta fè bagay sa yo. M te di l bezwen sòti ansanm avè m. Epi m te di, ah, m gen twòp bagay pou m voye ale, mèt yo ap tann yo, so ou mèt sòti. M pral eseye rele l, epi m ap fè kòmsi m anvi. Ban m eseye rele l kounya. M ap fè kòmsi m ap rele l epi m ap fè kòmsi m anvi pou l ka vini kounya. Videyo sa jan m di nou an, m ap ba nou kèlke bagay ou ka di lè w anvi. M pa vrèman anvi anvi, so nou an dwa pa jwenn vrèman reyaksyon an, vwa m, men m ap eseye kanmenm pou m jis ba nou yon ti kouraj kounya la. An m esplike. Kè m ap kase. Hey, what's up, babe? Hey, babe. Hey. Ou gentan fini? Baby, yon bagay ou bezwen achte pou ou la, just di m li. Paske kote m konsa, m wè se yon bagay ou bezwen. What's up? Ah, yeah. M bezwen yon bagay, babe. Wi, wi. Bagay la genlè chanje, a sa m te panse a, what's up? What is it? Ou poko fini? Babe. What's up? Ah, m sonje w. Why you always lying? M anvi. Ou an kisa? Ou pa bezwen pou m di l ankò. Cause m pa tande. Men ou tande. M pa tande. What's up? Oh, damn. Yeah. Kè m ap plede grate m, m anvi pou grate m. Sa k ap grate w la chérie? Ou wè w ap fè m di l ankò. Defwa m pa tande byen chérie. Pa fè m mal. M pa santi m konnen sa k ap grate w la. Kè mwen ap grate, ou ka grate l pou mwen silvouplè? Sa sèlman w bezwen? Bon, m pa la. Ou di m sa w bezwen, m ka fè pwovizyon pou ou cheri. Babe, m serye. M anvi w. M anvi w. M santi. M te konn nan yon lòt store m al pase la, m pa wè se pa son m pa gen pou. Sa ta jan m kouche la. De pye m ouvri. Epi m byen sot bay bagay lan dlo. M byen byen fresh. Yeah? Yeah, tou mouye. That's it. Konsa mwen menm. Well, I'm on my way, man. Seconds. Bon cheri w ap kondwi, m pa vle pou w speed. Si y ap ban m yon tikè, y ap ban m jodi a. M pase krèm nan bò janm mwen. On ti foto mwen. I'm on my way right now. M pa fè anyen non. M jis ap pase men nan tete m. Yeah, fò tete m grate. M prèske rive lakay la. E vre? Ebyen ok. So, m kouche sou do, m ap tann ou. Ou vle m retire kilòt lan tann ou oubyen? Please. Please. Retire tout bagay nèt. Oh, babe. Please stop it. Oh. Ok. Bye. Bye, daddy. Bye. Oh, baby. Bye. Bye. So, m pa vle fè twòp paske nou konnen l ap kondi nan lari an, m pa vle pou kòmsi pou l pa kondi machin nan vrèman fò paske m konnen kounya la l ap kondi machin nan vrèman fò pou l vin lakay li. M pa konnen si l fin achte bagay yo, m pa konnen. So, ann ret la, n ap wè talè timoun. Li di m li prèske rive. So, m vrèman dezole. M ap mande videyo kòman pou fè lanmou an pou pi byen paske kounya la, mari m gate bagay la nèt. Li di yon pakèt gwo koze se retire m oblije ap retire yo nan videyo an pou pa gen twòp dezòd sitou fò yon granmoun ap gade. A few moments later. Ki lè ou t ap retire kilòt sou ou? Retire kilòt lan? Yeah, what's up? M pa t vin la vin fè tout travay sa non cheri. Kòman w pa t vin la pou fè tout travay sa? No. Kot sa w t al achte yo? Yo. Kèk ladan yo. Ou wè yo bèl konsa. Mwen pa retire sou ou. Kòman ou pa retire sou mwen? Ok. Mwen gade mwen wait. Fanm nan konnen nan dan. Oh God. Menm clean fèk sot benyen. Yeah. Ou sòti depi talè a. Ou achte sa pou ou achte yo? No, mwen gen yon biznis pou m jere. Ah, ki biznis w ap jere la? My business. Ki biznis? This business. Hey! What? On videyo m ap fè. What's going on? Babe, m te rele w sou video call paske m jis ap ranse ansanm avè w, m pa anvi vre. On videyo m t ap fè pou YouTube. Where's the camera? Met nan klozèt la. What? You got jokes, huh? Good job, babe. What? Sa ki ou fache an? A pa devan pou ta nou gentan moute. Vini! Babe, vini, ou pa bezwen ankò? M ap ba ou wi. Ou vle l konsa? Kijan w renmen l? Konsa oubyen konsa? Hey, on videyo m t ap fè, hey! What? Ban m fini videyo. Yeah? Yeah. On videyo m t ap fè, m t ap moutre lè w ap fè bagay, kòman pou fè. So, m rele w, kounye a pou m te ka jis like, pale di w m anvi fè bagay. Se on videyo m t ap fè. Pa fè sa. So, mesaj m te vle fè pase jodi an timoun. Anpil fwa ou konn wè ou konn anvi mennaj ou, mennaj ou di fè yon ti videyo, fè yon ti foto voye pou mwen. So, lè w voye foto sa gen de lè gason sa konn pa vle w vrèman. So, gason sa konn pa renmen w menm jan an. Gason sa konn gen yon lòt gason bò kote l tou, apre lè w fin voye foto chat lan li wè l. M konprann ou ka gen yon mennaj ou voye foto l ba li. So, sa depan de nèg lan. Sa depan ki jan w ye ansanm avè nèg lan. Paske lè m te mennaj ansanm avèk mari m, apre yon bon tan nou te ansanm, wi m te konn voye foto chat lan ba li. So m konnen sa m pral di an la gen anpil gason ki pap asepte l ansanm avè m paske sa m pral di an anpil moun pap kontan men li senpman reyalite. M konnen anpil fwa gen de lè m konn bay yon konsèy moun yo di m ap fè medam yo pi bouzen, se pa bouzen vre ke medam yo pi bouzen tanke lè w gade pou wè pitit sa li retire tèt li sou tè a, li touye tèt li paske l te voye foto bouboun li bay yon nèg epi nèg lan pran l nèg lan pibliye l. So demen si Dye ve Li vin wè kòmsi fawouch lan, bouboun li sou Facebook, bouboun li sou tout kote avèk vizaj li ladann. So ou konn wè moun sa vin pa ka pran bagay sa ankò li vin retire tèt li. E lè moun sa retire tèt li, li te gon manman, li gon papa, li gon fanmi. Li lage ansanm avèk dlo nan zye. So ou menm kap gade video sa, m jis te vle fè on leson pase, an menm tan m prank mari m, wi mari m fache kounya la paske m fèl speed, men m pral bay bagay lan kanmenm so nou konprann. So paske m pa fèl speed pou granmesi. So. Li bon si w voye foto kò w bay on nèg. Sa ka rive w renmen nèg la. M pap di w pa voye foto kò w bay on nèg paske m te konn fè l pou mari. E jou jounen jodi a, malgre m marye nan kay ansanm avè l, m pa janm bouke konn voye foto an. Sa, gen de lè m konn pa voye l, men gen de lè m konn vle agase l, m still voye foto kò m. So, kounya la m pa gen pwoblèm, m ap kanpe, m ap mete figi m nan foto an, paske li se mari m. M fè l konfyans, li fè m konfyans, wi, m ap kanpe, m ap fè yon bèl foto sexy, m ap pase dwèt mwen nan bouboun mwen voye ba li. So, ou menm ki gen yon mennaj ki pa fè nèg sa konfyans, sa ka rive ou mennaj ansanm avè l, but ou menm, li menm li pa janm mennaj ansanm avè w. Evite voye vizaj ou lè w ap voye foto chat lan bay mennaj ou. Paske depi vizaj ou pa ladan l, menm si moun nan te vle poste l, menm si moun nan te vle pibliye l, pa gen okenn moun k ap konnen se ou menm li ye. So m konnen gen anpil gason k pral di m ap fè medam yo pi bouzen, so jan m di nou an paske m gade plizyè bagay k ap pase sè dènye tan, medam yo touye tèt yo paske twòp kritik, twòp moun ap pale nan koze an, so si tout fwa tou ou menm ki gen nèg ou, ou menm ki gen fanm ou, menm si ou pa voye foto kò w bay on nèg, nèg la ap toujou renmen w. Menm si w te voye foto an l ap toujou renmen w. Se pa foto an pou w voye oubyen se pa videyo an pou w voye k ap fè w fè lanmou ansanm avèk nèg lan. Ou ka rele nèg lan nan telefòn, ou fè lanmou ansanm avè l. Ou ka rele l sou videyo kòl e menm si w ta rele l sou videyo kòl, evite mete vizaj ou ladan paske moun sa ka rikòde w pandan w ap fè videyo an, apre sa li vann ou. So evite lè w ap fè jan de bagay sa yo, si w pa fè nèg sa konfyans, nèg sa pa yon bon mennaj ou pou w ap mete vizaj ou ladan. M konnen gen anpil moun ki pral di Tiana pa fè medam yo bouzen, men m jis pa renmen lè kòmsi ou fè nèg sa konfyans ou voye foto kò w ba li, apre sa demen si Dye vle nèg lan voye l bay ti Jak, ti Jak voye l bay ti Pyè, ti Pyè voye l bay ti Mamoun, so lè konsa nou ekspoze moun nan nou voye l sou Facebook, nou ekspoze moun. Ekspoze. Nou ekspoze moun nan, nou voye moun nan tout kote. E lè konsa ki vrèman pa bon. M espere w te atire anpe nan leson, m espere prank lan te rive sou ou, e m espere kòmansman lanmou an te rive sou ou, menm si mari m gate sa timoun. Si n ap gade la, mari m gentan ansanm avèk chemizèt boksè l ap retire tout bagay sou li la, l ap tann mwen. Pandan m ap rekòde a la l nan chanm nan timoun, li dèyè kamera. Se tout sa m te pote pou nou jodi a, m espere n te enjoy ti videyo sa, pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo bay fanmi zanmi w. De jou an jou m ka travay pi byen pou nou. Se Zifo ankò ti!